Komisyon sa ki gen ladann Marckens Joseph, Ridson Renard, manb, ak mwen menm Anne Myriam Loiseau kòm prezidant, li pa yon sekrè pou okenn moun, mete sou pwoblèm abityèl, difikilte, sitou ak gwo lapli k ap tonbe dènye jou sa yo, komisyon an ap fè fas. Move tan lakoz inondasyon nan sant vil la ak lokalite plizyè seksyon kominal, notamman nan premyè seksyon. Sitiyasyon sa mete absè sou klou pou rive pwòpte vil la ki te toujou tankou peny ti dan sal. Dènye pwoblèm sa antrave gwo koukouwouj sou fatra komisyon minisipal la te dwe fè yo. Fòk nou di, malgre travo piblik mete kèk materyèl a dispozisyon nou pou ranmase labou, debleye yon seri zòn ki difisil daksè, meri Miragwàn pa menm gen mwayen pou achte gaz ak peye lòt frè pou fasilite reyalizasyon travay sa yo. E fòk nou sinyale tou gaz ki pa disponib sou mache a. Tout demach nou fè poko bay rezilta. Meri Miragwàn pataje soufrans, lapenn ak dezolasyon tout fanmi ki nan yon sans oubyen yon lòt viktim pandan move tan an. Swivan resansman Meri Miragwàn reyalize nan tèt kole ak Pwoteksyon Sivil, nou resanse, nan Sanit Belè gen anviwon 40 kay, 30 sou Lilèt, 2 pou Kafou Sine, 10 Detou, 33 Anba Fò, 25 nan Mòn Blanch, 8 sou Sale ak 150 kay pou Vye Wout ak Karenay ki inonde. Jan nou deja di l, jiskaprezan, nou nan enposiblite pou n pote sekou a viktim yo, paske nou pa gen anyen. Yon lòt kote, n ap pwofite felisite kèk jenn ki pwopoze tèt yo benevòlman pou bay sèvis yo a Miragwàn. Sa enspire nou ouvè kad la ak tout lòt jenn ki vle sèvi Miragwàn. Nan sans sa, swa nan pwòpte zòn lakay yo, swa nan polis kominotè a, swa nan sèvis jesyon anviwònman elatriye. Pou tout ki vle bay tèt yo nan sèvis volontarya a ka pase nan meri a. Avan enstalasyon nou, avan menm nou te kòmanse travay, komisyon minisipal la te envite tribinal de pè akonpaye nou nan yon envantè. Nou jwenn biwo pou 3 majistra yo, kèk òdinatè, 2 jeneratris san batri, kèk grenn chèz. Nan zafè materyèl, prèske pa gen anyen pou vwari a fonksyone. Bon, sa nou pa bezwen pale de sa, nou pa bezwen kontinye pale de envantè sa, paske nou prèske pa jwenn anyen. Mete sou sa, meri Miragwàn dwe lajan li pa posede. Li gen yon pèsonèl ki chaje. Anplwaye meri a gen anviwon 10 mwa depi yo pa touche. E kont meri a prèske a zewo. Tout sa se pou eksplike popilasyon an pwoblèm yo anpil. Nan sans sa, nou mande otorite pouvwa santral la ki ba nou pote gwo chay sa, sipò yo pou mete mwayen a dispozisyon meri a pou fè travay la. A tout aktè ki konn abitye fonksyone ak lameri pote kole. Nan sans sa, n ap site klè, tout komèsan ki konn trete ak lameri, lokatè espas ki se pwopriyete Leta ak tout moun alawonnbadè, mete men nan pat la, kidonk peye taks pou nou mete vil la sou ray. Yon lòt fwa ankò, a popilasyon an nou konnen ki fatige, nou reklame konpreyansyon l. Nou mande tout Miragwanè, Miragwanèz, pran pasyans pou nou paske n ap batay pou fè tout sa k depann de nou pou n satisfè atant yo.